Yo, sa k ap fèt guys, nou wè kiyès se deja, se patnè nou Big Josh, e m tounen la men, tou fe tou flam, djakout mwen chaje, tèlman m gen dosye jodi a la, nou pral pale. Men avan menm nou antre nan sijè yo, m ap ankouraje nou kontinye abòne ak chanèl la, nou konn sa l ye deja, HMI Gossip sou YouTube, fè li menm jan sou rezo sosyal yo, al ban m love la sou Instagram, Facebook ansanm ak Twitter, a Joshua, mon chéri, gen pawòl, gen pawòl, gen pawòl. But right after this. Baw! Fèk pare lè yo kwè nou fini. Chak jou nou goumen men kè nou ini. On sèl men nou kon chat ak souri. On kou nou fache, on kou nou chak ap souri. Yep! Mwen tounen. Ou menm ki branche chanèl sa pou la premyè fwa, m ap raple w ou branche HMI Gossip, e towo sa k ap pale a l pa lòt ke Big Josh. San pèdi tan n ap antre nan dosye. Ou menm ki se tizè rap kreyòl, ou se fanatik Fantom, oswa Ken-FS, ebyen nèg yo ap travay sou yon pwojè la m panse ki pral fè anpil nan nou plezi. Fantom te bay yon ti goute, waw, m p ap ba nou manti, sou sa m te tande a l te vrèman fè m sonje yon nèg tankou Dad. Alò Ken-FS te vrèman fè m sonje yon nèg tankou Dad. Se pa oze m ap oze m konpare Ken-FS avèk Dad, m konn ki moun nou ye. Men sou sa m t ap tande a, ti sa m t ap tande an, li te vrèman, vrèman fè m raple m yon nèg tankou Dad. Dayè, se nou konn ap tande Ken-FS, ap wè l prèske gen menm tenb vwa avèk Dad. Ok, ki se yon tenb vwa rapè fransè yo gen anpil. M pa konn si se fè yo fè l, I don't know, men se prèske menm aksan yo. E li te raple m Dad, bon bagay. M pa konn si m ap ka jwenn li pou m fè nou tande, sa k fè m pa t gen tan dig pou m te fè nou tande. Epi tou, men nèg yo vin tèlman enferyè, man, avèk copyright infringement, man, I'm not trying to get strike, so, se sa k fè m pa menm pèdi tan m al nan fè nou tande yon ti kal ladan l. Men pran pawòl mwen o mo, se vrèman yon bèl mizik, beat la move, e m t ap tande yon ti kras nan verse Ken-FS la, wouh! That shit was hot, man. So, kwè m si nou vle, men nou mèt chita tann, nou gen bagay k ap vini pou nou bann tizè rap fanatik Fantom yo. Nou pral genyen bagay nan men nou. Kwè m si nou vle, man. Next! Li pa yon sipriz pou nou youn, paske nou tout wè la jodi an la, ki moun ki gen spotlight la nan men l e k ap domine HMI lan. Kèlkeswa animatè w ye a, nan kèlkeswa segman nan HMI la jodi a, m panse Wendyy mete HMI lan sou li. Èske nou raple nou nan epòk kanaval gen de bagay yon nèg pa t ap oze fè? Fò m di nou, kanaval prèske pa egziste lakay nou ankò, sa fòk nou admèt li. Men kanmenm gen kanaval, ok? Menm lè nou wè gwoup miziko yo pa tèlman fè miring paske yo pa twò enterese ladan l, sèt. Ok, men gen kèk gwoup ki remix kanaval yo. Donk gen kanaval. Ebyen, Wendyy chwazi parèt tèt li nan moman kanaval la e l kanpe kanaval la pou yon moman. Tout je nan moman n ap pale la li sou Wendyy. Pa gen asòti de la. Mwen menm, m pral di nou yon bagay. M pral fè nou tande e koute opinyon kèk nèg public figure nan HMI lan sou track Wendyy fèk sòti ak tout videyo a avan mwen menm mwen opine. Paske mwen menm m konn kijan m se nèg ki real. I'ma keep it a buck with you guys, man. M pa pral fè menm jan yon pakèt nèg k ap eseye mete track la nan yon nivo ke m pa panse l ye. M pa pral desann li tou nan yon twou m panse ke l pa ye. Anpil hater fè sa, men m panse m ap sere opinyon pou pita, men ban m al fè nou gade e koute opinyon piblik. Kwè m si w vle, gen anpil moun de non nan HMI sa a ki gen mikwo nan bouch yo ki opine, men. So, san pèdi tan, men, let's check 'em out. Pow! Pawòl m te gen yon nèg tankou Bob Kayou ki te di se kaka k ap fèt. Nou konn chinwa yo pa jwe, yon ti tan aprè, anviwon 1000 follower te disparèt. Li pa t ap pran l tan pou l te vin di, bon, tan pou n chita, n ap kritike moun ki opine, poukisa n pa chache solisyon avèk pwoblèm peyi an? Se opozisyon ak Jovenel ki konnen pou nou bann po pwa. Epi fanatik Wendyy yo ta pral aji pi rèd, tande. Montre nou li. Gade yon bèl ti pitit. Gen m pral anndan bank lan, m retire tout sa k nan bank lan, m remèt li li. Ayayay! Premye dam tèt mwen pa la, ke m antre anndan an. M retire tout sa k nan bank lan, m lonje l ba li. Ebyen, li pa ta pral diferan tou non pou yon nèg tankou Kolonèl ki ta pral lage l nan menm pwoblèm nan ki te di kè m fè m mal pou li, li pa update toujou menm vibe la, lajenès an avan, yon ti tan aprè, anviwon 1000 follower ta pral disparèt sou paj IG l. Kolonèl ta pral lage pa menm gen gaz, epi chinwa yo pran nan gaz, yo pa ka sanble chinwa, yo plis ka sanble chiwawa. Alò nou ta pral konn nèg tankou Ken-FS tou, ki ta pral di Wendyy Pa retire li pa mete, li rete egal ak li menm. Long vi se pral pratikman menm opinyon sa mwen gen e nou ta pral gen yon nèg tankou Pipo Sen Lwi. Li ta pral di, mwen pa yon ekspè nan rap kreyòl, m ap senpleman di ke dènye pyès Wendyy a, li rive sou mwen. Videyo a senp, apwòch estetik la pa movèz. Teknikman, se yon bon travay. Tèks la parèt nasisik, men li byen ekri. M pa ka pale de melodi, men demach mizikal la ase plezan. Brèf, j'aime. Bon, nou pa ka di plis, menm nan lekti li, menm nan tèks li, nou wè se yon konesè k ap pale. An konklizyon, nou ta pral gen yon nèg tankou Dadou k ta pral ba nou plezi. Let's check it out. E rapè sa, de Wendy. Wendy, nou konnen jèn rapè e tou pran kanaval Wendy an, e ki deja prè la. Ya, longue vie, ya. Bon, nou pa gen twòp bagay nou ka di, nou konn Dadou deja. Sof ke m ka di nou, efori a tèlman anraje. Menm Dadou al konfonn trak Wendy a pou yon kanaval. M ap raple nou, nou nan epòk kanaval, m panse m pale ase, men let's get back to the video. M te gen yon konvèsasyon avèk Bob Kayou. Touswit lè m wè misye fè yon post, li di se kaka k ap fèt jan nou sot wè a la, post sa nou sot wè a la. Ebyen mwen te rele misye nan telefòn pou m te mande l èske se li tout bon vre ki fè post sa. Ebyen l te konfime, yes Big Josh, e mwen ki te fè post sa. E m te mande misye poukisa w te fè l. Misye di m konsa, m pa ka ap domine yon, alò l pa di m ap domine non, l di m pa ka ap travay di konsa pandan tout yon ane epi Wendyy vin pran spotlight la nan men l pandan 30 minit. Nou pa believe mwen? M te gen yon ti konvèsasyon avèk li, li te konnen m t ap rekòde l, so an nou lage l, nou pral tande yon ti kal entèvyou tou piti, yon ti kal entèvyou tou piti, padon, m te gen avèk Bob Kayou, e nou pral tande avèk zòrèy nou, yon ti konvèsasyon m te gen avè l, pa kole pyese non, bon konvèsasyon ke m te gen avè l. So let's check it out. Ou son nèg, ou son nèg ki kite GNB dèyè, tout moun ka wè blan ou menm ou wè nwa epi ou kanpe dèyè l. Wi, konsa m frè m, men konsa m ye, men bon zanbo, m avè tout moun nan wout la, men m pran ti pou m mache dwat menm jan avè Men, men, men on ti opinyon, on ti opinyon tou kout. Track la pa mal non menn. Men m pa imen mwen menm. Depi wè m frape sou rezo sa, li pa frape m frape l atè plat. Bon ou frape, ou frape vre, m gentan wè ke nèg yo renmen, ou renmen spotlight la sou ou. Ok, men track la pa mal. Pa ka kite Wendy, apa m fè tout ane sa m ap goumen pou Wendy annik vini nan 30 minit li pran l nan men m. Ah wè m te pare avè l men pou wè gade rezo a pou wè, pou nou de li. Ou, eben brother m ba w anpil respè men, anpil love paske ou saj ase menm, san w pa konn kiyès ou pran epi ou aksepte pale avè m. Anpil love pou ou frè m yo. By the way man, kòman w ye man? Kòman w ye avèk bagay aksidan moto a? Pye a k ap ban m pwoblèm men ou konnen m te, zo a toujou ap ban m pwoblèm. M konnen okontrè m te reposte video a men. Kontinye swiv doktè men paske piga w al pran chòk la epi w pa konnen w ap mache sou li, fè efò papa epi w al messed up non men. Doktè a tèlman mande lajan men doktè a. Yeah, jan nou tande a, that's crazy. Pou mwen menm, sa se vrèman vrèman crazy. Mwen ka fè m di w sa, mwen menm ka konprann medya yo jodi a, te gen dwa deside di, bon Wendy sot fè anpil tan deyò, misye pral tounen la, yo te ka al gade aspè biznis lan jan yo abitye fè l la. Nan segman konpè yo te gen dwa di, bon m pral bay misye baryè, si misye pa jere nou la, pa gen bay pase YouTube li a ka fè l fè kòb, otherwise man, nan mainstream yo nou pap jwe misye. Gen anpil animatè ki konsa nan HMI la, nou konn sa. Men ou pa jwenn sa bò kote nèg sa yo. Nèg yo welcome Wendy, bra ouvè kòm nou sot wè la, yon nèg tankou Pipo Saint Louis, trè modès. Yo, bravo man. Bravo. Panse m ap pran kèk segonn pou m di yon bagay de Pipo Saint Louis. Brother, mwen menm mwen pran responsablite di l. Ou se yon nèg ki enb anpil, e sa k fè w se youn nan moun ke m swiv anpil, ou anpil. Padon, ou se yon role model pou mwen. Rezon, a chak fwa Philippe Saint Louis gen chans pou l ap pale de moun ki konn mizik, li toujou ap pale de konesè nan mizik ayisyèn nan, misye pa janm mete tèt li, li toujou rale de nèg tankou El Señor, nèg tankou Johnny Célicourt, nèg tankou Jean Louis, yon pakèt lòt nèg ki konn sou panèl Madi Altènativ la avè l, men li pa janm mete tèt li. Oh my God man! That's humbleness right there man. Misye pa janm mete tèt li pami moun ki konn e misye. Lè Philippe Saint Louis ap pale, nou ka wè se pa yon nèg ki tande anba bouch, se yon nèg ki enstwi, se yon nèg ki byen fòme, se yon nèg ki konnen k ap pale de mizik. And yet, li pa janm met tèt li pami nèg li estime ki konnen. Brother pa m, yon nèg tankou Philippe Saint Louis, depi se pa jagon k ap pale, depi nan lang k ap pale a li ka tande l, li konprann lang nan, li ka analize sou li, opinyon l se lò. M espere l min anpil tou pou yon nèg tankou Wendyy paske se pa nenpòt moun ki pale a. Brèf, Pou n tounen sou dosye kolonèl la. Youn nan bagay ki nève m avèk kolonèl epi Bob Kayou, 2 nèg sa yo, pa gen rapè nan HMI lan ki plenyen pou bòykotaj pase yo. Nèg yo di yo pa ba yo pase, yo plenyen tout jounen. Kolonèl menm rive yon kote, l ap chante moun pa vle chante, li fè DJ a kanpe mizik la pou l ap joure moun nan foul yo. Nan gyèt manman nou, bagay m ap ba chante, nou fèmen djòl nou, bann djòl santi. Èske n sonje? Eskize m! Men se quote m ap quote sa yon nèg tankou Kolonèl te di nan yon pwogram, ok. Men m pa ka konprann jodi a menn. Poukisa yon nèg tankou Wendy parèt, sorry men m p ap denigre Kolonèl, men Kolonèl se petèt nèg ki pi kreten jodi a nan HMI la, nan segman rap la. Si nou konn yon nèg ki pi kreten ke Kolonèl, lage l nan comment section nan paske m pa konnen l. Kolonèl e nèg ki premye pran devan pou di Oh misye pa update menm kaka yo menm sesi menm sela. Pa vle di twòp pou moun pa di map denigre yon nèg tankou kolonèl pou Wendy. Men zye nou pa nan dèyè nou, nou wè kolonèl, m pa gen twòp poum di. E nou wè misye wè kisa sa koutel nan parèt tankou hater man nan mwens ke 24 èdtan yo defilfare Paj Instagram ou, paj Twitter ou, Facebook, gade chinwa yo dechire w boul sou tout kò w. Ou konn sa k fè m kontan sa rive w? M kontan sa rive w paske yon nèg tankou w tout tan k ap plenyen pou bòykotaj, jodi a la, Wendy sòti yon track, m pral tou di nou sa m panse de track la. Track la egzakteman sanble youn nan track Wendy abitye fè yo tankou e pa t yon nèg ki te janm kite HMI la pandan 1 an epi l sòti yon mizik nan ni e pa meyè track li men li gen anpil track ki nan nivo sa e nou tout te konn apresye. Donk pou mwen menm Wendyy egal a li menm, track li sòti a, li pa mete l nan yon pozisyon pi wo, li pa mete l nan yon pozisyon pi ba tou. So Wendyy rete Wendyy. Èske w konprann? Nan wo nivo, bèl tèks, anpil punchline, bon zam. Tan pou vin di nèg la pa update pito w te di sa, pito w te di bon misye egal a li menm, Wendyy rete li menm, bon bagay anyen pa chanje menm jan nou wè anpil rapè fè l, yo felisite misye, yo di egzakteman sa m di la a. Men Bob Kayou, a ki tit ou kouri pran devan pou w ap pale tenten, pou w ap di ou fè yon ane ap travay. Wendyy se pa kado yo fè l. E pa pou anyen k fè w lè w wè yon nèg tankou Fantom ap pale, pou l met yon moun anfas li menm lè l ap rele tèt li papa rap la se Wendyy li di se pa pou anyen, se paske work ethic nèg yo. Ok, nonb de travay, kalite travay nèg sa yo genyen, nan HMI la pa gen lòt rapè ki genyen l. Ou ka di sa w vle, men pa gon rapè nan game nan ki gen kalite travay Wendyy avèk Fantom. Period, e pa kado yo fè yo kado l. Tout tan w ap plenyen pou bòykotaj, epi ou menm ou chwazi bòykote yon nèg tankou Wendyy. Sa mwen menm mwen rele l paradoksal. Ou pa dwe fè yon moun yon bagay yo te konn fè w ou wè l pa bon. Epi ou chwazi clash nèg la, fè nèg la pa janm site non. Wendyy fè kòmsi li pa rekonèt, li pa rekonèt yon nèg tankou Bob Kayou. Premye sa l fè, jodi a l gentan sòti track li pou l di chinwa pa konn nwa e li clash Wendyy kareman. Mwen menm, m konprann ou wi paske fò w manje, ou ap jwe estrateji, ou panse w smart men w parèt lèd. Bob Kayou ou parèt vrèman, vrèman lèd lè w ap kòmsi kouri enfiltre pou yo met ti limyè sou ou. Gon seri de nèg ki di yo vle fame nan a tou pri. Yo vle 5 segond fame nan wi a tou pri. Menm lè se blaze a chak fwa yo parèt tèt yo sou rezo sosyo moun pral defilfare yo, tout medya yo nan tout headline yo nan tout front page men yon fason mal wi. Ki mele yo se fame li ye kanmenm. Se fame li ye kanmenm. Oh my God bruh. Get a life man. Yo I'ma keep it a buck with you man Bob Kayou. Strateji a li pa mache. Yo wè m voye voice la ba ou mwen di w strateji sa li pa mache li ka koute w. Wendyy se Aristide HMI la. Lè m di w e pa pi gwo atis non ki genyen nan rap game nan don't get me wrong. Men modèl lanmou fanatik misye oswa moun k ap swiv li yo, li rele chinwa yo genyen pou li, pa gen yon rapè nan game nan ki gen modèl lanmou sa bò kot fanbase. Pa gen youn nan nèg yo ki gen fanbase sa. M siyen dèyè l. M siyen dèyè l. Anyway, m panse m te pale ase, m montre nou ase. Mwen menm m ap swete Wendyy deja welcome. E misye t ap eksplike plan an tou pou l fè nou konnen ke lòt randevou a se le 3 mas. Mizik la ap drop avèk tout video epi an avril EP a l ap sòti. So gen posiblite pou nou jwenn 6 ou 7 video sou EP sa. Epi li di l ap pran poz pou l al retravay lòt pwojè ki se petèt yon lòt EP. Mwen menm m ap bat bravo e m envite fanatik Wendyy yo, m envite chinwa yo bat bravo misye tounen Kèlkeswa nèg ou wè k ap fè lagwos tèt la jodi a, oubyen ki moutre yo ka pran mouvman bòykotaj pandan ke se rapè yo ye tou, ki ta dwe kontan wi, paske yon nèg konsa tounen nan game nan pou l mete piman. Se de nèg ki se de zegri e yo santi retou Wendyy vle di rekreyasyon fini pou yon pakèt ladan yo ki t ap fè plake, k ap fè mizik k ap rele mizik la kaka kenbe m. Epi ou menm, ou menm wi, k ap fè yon mizik konsa w ap rele l kaka kenbe m wi. W ap fè plake, pral gen plake! Pral gen la. Bagay nan vèy, blag nan vèy. Kounye a pou di m konsa Wendyy tout ou menm, ou gen opinyon negatif sou track sa k sot sòti a. Get the fuck out of here bro man. Non se Big Josh, channel la se HMI Gossip sou YouTube man. Fè l menm jan sou rezo sosyal yo al swiv mwen, Instagram, Facebook ansanm ak Twitter at Joshua mon chéri. Long live my king man. Welcome back bro. Pew.